Le fruit de la patience. Sa patwon gen la? Patwon, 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 patwon. Patwon, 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 sa, patwon, sa patwon gen la, patwon, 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 patwon. Wi, alo. Alo, Schneider. Patwon apèn pa santi l byen la. Oh, poukisa se mwen nou rele? Mwen rele anbilans pito. Li pa konnen depi manje la chanbo fò l peye chanbo. Non monchè, se pa le moman. Ah, pito m rele anbilans. Poukisa se mwen yo rele? Nèg la fin manje lajan chanbo, fò l peye chanbo. Dèske te ban mwen ti biyè lòt jou a, se poutèt sa. Wi, alo? Wi, nou gon ijans. Wi, wi, wi. Patwon! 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 Patwon, patwon! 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 Patwon, sa w gen, patwon! Patwon! Patwon, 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 patwon! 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 Oh, patwon! Patwon! Patwon, patwon! Patwon, ou pa ka menm veye mwen non, patwon! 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 Patwon, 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 patwon! Oh, patwon! Leve non, patwon, patwon! Patwon, anbilans ap vini! Patwon! Pale avè m non, tanpri, pale avè m! Patwon! Patwon! Sa k pase mwen tris konsa? M pa gen anyen non. Oh, m konn lè kè w kontan wi. Pa di m ou gentan ansent pou nèg la ki konn vide lajan sou ou a? Oh, mande Bondye padon, serye pitit. Ebyen sa w gen? Ou pa konnen, pandan m ale kot nèg sa, nou fin fè lanmou byen pwòp, li leve al nan douch, mwen menm menm ki leve m ap gade chanm nan. Ou pa imajine w sou kisa m al tonbe. Sou kisa w al tonbe? Ou tonbe sou yon pil lajan? Pito se sou yon pil lajan m al tonbe pitit. Non, e sou kokayin epi zam. Oh, m pa wè poukisa w etone la non. Paske ou te gentan konn sa, paske depi lè ou te wè moun nan te gen lajan, fò w te gentan konnen se yon dilè l te ye, yon kidnapin li te ye. Pa di m sa, ok. Si m te konnen e sa yo te ye, ou panse m t ap janm avè l? Sa k pou rive nou paske nou renmen nèg tou pare. Se chans li pa t menm gentan fini. Ok, m pa t jis di w sa pou te vin pale anpil nan tèt mwen, ok? Ebyen pitit, ann ale non. Oh, se sèlman yon moun m konn wè nan bouk la. Sa e pa pitit matant Feline nan? Wi, si w byen gade se Flory. Oh wi. Kòman w ye menm pitit? M anfòm wi, e ou menm? M anfòm. Oh, epa w vin lavil epi se konsa ou pa chanje. Humm, konnen. Max pa janm wè w? Oh, si Max te konnen w te la, li t ap bay ou. Ou pa janm wè Max? Oh, dèfen Max? Non, Max, Max frè m nan, wi, mwen menm ansanm avè l avè tout sè m nan te vin lavil, wi. Ah wi, Max, dèfen Max. Mwen wè lòt jou la m te rankontre avè l avan l te mouri a. Kòman? M pa konprann. Max frè m nan wi. Wa te wè Max rete konsa li chaje kòb oh men ki travay Max tap fè ki fèl te gen tout kòb sa oh. Mwen menm m te panse se bòlèt li tal jwe paske depi lontan m konnen frè m renmen jwe bòlèt li genyen nan bòlèt ki fèl kenbe ti grenn monnen sa nan men. Oh se lakay bòkò Max tale wi sim diw kijan m pale avèk Max poul pa fè sa m al avè Max nan plizyè travay E Max pa janm tounen. Epi m tande yon zanmi l mennen l lakay bòkò, li vann tèt li sanl pa rann kont. Kisa? Max frè m nan wi. Oh non e pa vre Chinade m pa kwè w te ka fè manti sa. Max frè m nan wi. Manman m voye nou lavi se pou nou ka chèche lavi wi. Oh Bondye gade kijan frè m nan pase non oh m pa kwè oh Bondye sa m fè n ap peye. M pa kwè Chinade manti di m manti w ap fè Chinade Chinade di m manti non. Ah kouraj, sèl sa m ka di w pou se bourik ou byen. Oh Bondye, manman m te gentan santi sa wi. Lòt jou m ap pale avè manman m nan telefòn, li di m konsa pou m chèche kote Max ye paske l santi vant li tranche l. Epi se sa, e nouvèl sa w t ap ban m. Ay Schneider. Oh Bondye. Kouraj, e ou menm, kisa w fè nan vi w? Mwen menm m ap degaje m. M te lakay yon matant mwen, m pa la ankò. M jwenn de twa ti zanmi ki chèche yon ti travay pou mwen epi m ap travay kote an, epi m ap vann kèk ti bagay tou, bonbon, sirèt, konsa m ye fè non. Antouka, jan m te di w la, kenbe tèt ou. Jis kounye a m poko ka kwè nouvèl sa, m poko ka kwè nouvèl sa. Antouka m p ap rete non pitit, fò m al travay, fò m al degaje m. Wi ok mèsi wi. Oh Bondye papa Oh Bondye papa Bondye papa M pa kwè Schneider te ka kanpe li te ka manti sou pye frè m nan konsa Bondye papa ou kwè se vre ou kwè se vre Bondye timoun yo fè tout bagay pou lajan yo pa gen pasyans Jan l t ap byen bay nan ti chany nan lave machin li Non se pou l koute zanmi. Men nan kisa zanmi mete l humm men nan kisa zanmi mete l zanmi al fèl al vann tèt li sanl pa rann kont oh Bondye papa Bondye humm se ou ki bay se ou ki pran men nan fason sa m pat panse si frèm nan ta prale konsa wouy humm humm. Ooh Jezi banm kouraj pou mal chèche ti moso lajan an banm kouraj. Oh Bondye oh Bondye. Ooh Jezi Jezi. Humm m byen sonje Flory wi pase sil te la li. Li k t ap bale lakou a, konnen e pa mwen ki ta pral fè tout efò sa yo. M pa konn menm kòman m fè sonje pitit fi m nan menm. Di m non, pitit, kòman w ye, cheri? M pa anfòm non, m pa anfòm. Mwen la, mwen anfòm ak Jezi. M pa prèske gen kontwòl ou, sa regle. Ou konnen travay lan pran tout tan m. Jodi a, fi a pa rele m. M te di m ta pral nan mache a. M pa santi m tèlman anfòm pou m al vann jodi a. Ah, apre sa tout bagay oke pou ou? Mwen la. An pasan, m gon sipriz pou ou wi. Sipriz? Di m non. Bon, ou konnen ou tèmine etid ou. M te pale avèk pas l ap ba w demi bous pou k al nan inivèsite a. Ou serye? Wi. Oh, mèsi, mèsi bokou. Manman, ou pral fè manman, pa gen pwoblèm. Bon, jan m te anvi al nan inivèsite. Men kisa w pral aprann? Bon, m panse m ka ale nan sikoloji. Ah, ok. M konprann. M te renmen bagay sa anpil. Apre sa, sa w gen ou pral pran sa. M ba w yon bèl bèl nouvèl konsa, kòman w konn mwen pral. Ou santi yon moun tankou ki gen yon pwoblèm, kisa w genyen? Si se pou nouvèl la, nouvèl la vrèman fè m byen paske m te bezwen sa. Men sa ki vin pase ki fè w wè m pa t konsa, se ke frè m nan. Sa l genyen? Frè m nan mouri. Oh! Kòman? Frè m nan mouri lotrejou ankò wi, m konnen sa. Kòman l mouri? Kisa l te genyen? M pa konnen. Jennonm nan di m konsa, o li te nan move zak, yon pakèt bagay. Mwen menm, m te gentan santi sa paske imajine w frè m nan gen kòb san m pa konnen kote li jwenn lajan sa yo. Men m te panse, paske li te toujou renmen jwe bòlèt li, m te panse se bòlèt li genyen ki fè li gen kòb sa yo. Epi pitit, se nan ka bòkò frè m nan t ale. M ap mande ak ki kouraj m pral di manman m bagay sa. O! Gad yon sezisman. Men nan ka sa a, kisa n ap fè kounye a la? Èske manmi w, paran w poko konnen bagay sa a? Paran m poko okouran non. Kilè li mouri la menm? Semèn ki sot pase an la. E poukisa w pa rele manmi di l sa, byen ke l ap santi l mal alèz, men w konnen w pa ka kenbe sa pou kò w. Se sa fè m t ap mande w yon minit pou m te ka rele. M t ap rele nan nimewo yon mesye, se telefòn nan nan men l. O wi, m ap ede w nan ka sa menm. Sonje m te konnen nimewo 37 53 42 17. La pou m peze pou l ale? Wi, men la. Alo. Alo manmi, wi se Flory. Kòman w ye pitit fi m? M anfòm e ou menm kòman w ye? Ki mirak ou rele m la? Bon, yon nouvèl m rele w pou m ba w la wi, se pa nimewo m se nimewo yon zanmi m. Max mouri wi man. Kisa? Max ou di wi? Non, e pa Max pitit mwen an. Non, e pa Max pitit mwen an non. Kouraj manman kouraj e nou tout ki pèdi. Non, konbyen a te pale. Alo? Alo? Sa l genyen? Oh Bondye, kriye manman, kriye. Nan ka sa, kiyès ki pral konsole l? M pa konnen, papa m, papa m, wi, papa m lòt bò a. Papa m Sèl papa l pa ka konsole l. Fò l gen yon lòt moun ansanm avè l. Sa gen, sa gen, sa gen, sa gen. Sa w gen kounya, sa w gen, sa w gen. Sa w gen, sa w gen, di m sa w genyen. Di m sa w genyen, sa w genyen, sa w genyen. Max, ou te pale m, cheri, ou te pale. Cheri, Flory rele m li di Max mouri. Kòman? Cheri, ou te pale. Max mouri? Max pitit nou an wi. Wi, cheri, sa tande. Oh Bondye papa, sa kap pase? Anmwey, Bondye kisa m fè? Cheri, ou te pale m pa konn sa pou fè. Ou te pale! Kisa m fè m pa peye Bondye? Jezi oh! Bondye Max, pitit gason m, se sa w fè m? Anmwey, papa! Gade mizè mwen non, gade mizè m non, gade mizè m non, gade mizè m non, gade mizè m non. Papa, oh! Papa, oh! Kisa m pral fè la? Oh mwen! Oh! Oh mwen! Jezi, oh! Oh mwen! Oh mwen! Woy! Woy! Bondye! Oh mwen! Gad on doulè! Gad on tranche, gad on doulè! Oh Bondye! Papa! Gad mizè m non peyi mwen, gad mizè m, gad mizè m, gad mizè m. Pou jan m pale Max, pou m pa rantre nan vye bagay moun, nan sa k pa bon anvan l deplase m pale l. Men sa Max mete pou mwen kòm rekonpans. Bondye, sa m fè m ap peye, hein? Hein? Bondye, woy! M gen son jou. Oh, e sipriz la. Bonswa cheri. M pa panse si w t ap vini la kounya non. M anfòm wi, ou menm. Men ke m te sipoze fè yon sipriz jodi a. Tout kè nou ka kontan. Vin chita, ou pa menm di m sa menm. Chita la, chita la. Ay, bon, ba m isi la jodi a. Papi, m ap mete malèt la anndan. Ou pa menm rele m pou di m si w ap vini. Non, paske ou konnen jodi a se yon jou pou m te ban m yon sipriz. Ou renmen bay moun sipriz konsa. Retire linèt la nan je w. E sipriz sa w t ap prepare pou mwen depi lòtrejou, w ap pale ansanm avè m, ou pa janm di m si w ap vini. Enben, ou konnen madam, se ke vrèman m te prepare sipriz la vre. Non, m byen kontan paske m t anvi wè w anpil. Mwen menm tou. M t anvi wè w anpil. Flory! Ki Flory sa? M gen yon ti dam k ap travay la ansanm avè m wi. Bonjou mesye, men mwen wi madam. Al chache ti ji pou mari mwen silvouplè. Dakò? Fè l vit wi. Kòman non, avan mwen gon lòt jan nou pale. Cheri, ou konnen mwen sèlman m pa t ka fè tout bagay yo, m te oblije pran l pou l ansanm avè m, yon ti moun li ye. Non, men yon sèl bagay, se ke mwen menm m pa renmen. Se mwen m pa vle pou pitit mwen fwote a nenpòt jan de moun sa yo. Li pa gen tan pou sa, lè fini l pa renmen plis sou moun tou, m pa janm wè pitit mwen ap fwote ansanm avè l, ap pale ansanm avè l, dakò? Li pa gen tan pou sa. Se lè m rele l li vin travay la, dakò? Li pa dòmi la. Kijan w ye menm? M anfòm cheri, m sèlman te mande. Eskize m. Alo? Wi, sa k pase? Bon, pou le moman kounye a la, mwen avèk fanmi mwen, kontinye fè rechèch, chache moun nan. E pou nou fè m jwenn lajan m. Paske sinon, se nou menm k ap pase, paske m ap touye nou.